Jan ke n ap gade videyo a, nou gentan wè, nou gentan wè gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen bagay, e sa se Breaker Beat ansanm avèk, m p ap bay non dam nan, m pral wè si gen moun ki entelijan. M pral wè si nou raple nou de dam sa, ki fè m p ap bay non an paske nou konnen manmzè te fè yon bon kanpe, li te menm di ke l te konvèti. E nou gen yon bon kou tan ke n pa janm wè l sou rezo yo ankò. Jounen jodi a, se li menm ki kwaze ansanm avèk Breaker Beats nan Repiblik Dominikèn. E jis anpil love, anpil apresyasyon. Tande sa ke l di. Tande sa ke l di. Ou konprann sa m di nou an, n ap tande jan ke l ap pale, jan ke l te anvi yon flanbe. Ebyen, jounen jodi a, manmzè vrèman kontan dèske li kwaze ansanm avèk Breaker Beats. E li di li pa prale pou l pa ba Breaker Beats, pou Breaker Beats pa bay frap la. Antouka, m panse ke gen anpil bagay ki pral fèt. Gen anpil bagay ki pral fèt, paske manmzè di jodi a, fòk li fè sa l te anvi fè a, fòk li fè l. Antouka, n ap swiv, n ap tann. E ou menm ki pa t janm tande manmzè, ki pa t janm wè l, ebyen jounen jodi a, m vin moutre w li ankò. E jis jan ke n ap gade l la, se konsa sa ap pase la nan Repiblik Dominikèn. Breaker Beats vrèman fristre, vrèman timid. Antouka, n ap tann pou n wè kòman sa pral dewoule. Jis, m ap kite nou avèk rès videyo a. Kite yon kòmantè, di kisa n panse de manmzè. Kisa n panse? Bagay yo pral fèt. Pral gen zen, pral gen zen. Ha, ha. Yeah, e jis se la m met fen nan videyo. N ap wè talè konsa ankò nan lòt pi bèl videyo. Pa bliye, menm mouvman, yon like, yon pataj, epi yon kòmantè. N ap pran, n al konyen cheri, n ale. M al konyen, m ale. Cheri, men bèl anpil. Jodi a n ap tou pran konn konyen. N ap konyen cheri. Se sa m tèlman anvi konyen avè l. N ap tou pran jodi a wi cheri. M pa bay lòd, m pa di lòd, m pa de non, m pa de m fè la. M pa gen, m pa gen. M pa kilòt, no ay kilòt, no ay panty. N ap konyen cheri, fò n al konyen. Bon bak la, bon bak la. M sou sa, m sou sa, bebe, m sou sa. N ap pran, n al konyen cheri, n ale.